Don Dodo Production. Se bèl imaj ki konte. Rantre! Epi talè m ap frape yon pòt. Kijan w ye kouzin? M byen. Kot matant mwen? Li pa la. E nèg sa? Ou deside l pa fè l. Oh oh. E sa k gen anndan an la? Li pa Pa gen anyen non, papa. Non. M pa konprann non menm. Non, non, non. E la lekòl la, lekòl la ye. Matant mwen pa la, ou konn di sou pou bezwen pou l ap vini, lòt vini ansanm avè l. Eskize m, eskize m frè m. Ban m di w, tande, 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 m poko salye w baz. Kòm se Cassandra, ou menm gentan pale misye de fanmi nan tout bagay sa yo. Wi, e se fanmi mwen, e wi. Ou pa ka di m konn disip lekòl, konn disip. Menm si m te pale. Tann, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Sa w t ap fè w mouye konsa baz? M ap di w yon bagay. Kite m pale avè w, kite m pale avè w. Sa w t ap fè w mouye konsa? Yo, ou konnen m pa ka fè chalè menn, ou konprann? E m anvi ale paske chalè a rèd menn. W al di m chalè a fè w sa pa vre? Wi. Chalè a fè w mouye konsa. Egzakteman, chalè a. Jan pantalon ye la, jan rad ou ye la, tout sa yo chalè. Non, non, li pa gen anyen, pa gen anyen ki serye freo. Pa gen anyen ki serye, a di ou k ap mache nan lari a konsa. Ou konnen mach eskalye a pou w moute la menn, chalè. Epi m pa mouye. Non, sa ka rive, tanperati kò nou pa menm jan, ou konprann, paske defans ou ka wo, ou konprann. Gade nan kisa matant mwen tou. Matant mwen ap peye lekòl byen chè. Genlè jodi a pa yon jou pou mwen pou m kapab. Ban m di w yon bagay, jan m wè misye ye la, pou zanmi m ye se vre. Men se yon sou moun li ye, se yon eklere li ye. Ou pa vin pran tèt ou pou. Ah, w ap joure m, w ap joure m pou konn Pi devan, pou kòmanse ap bay 500 goud, li ka voye mèt zanmi w. Ni li ka voye fè w antre lakay. Ah, enben se konsa, blòdè pa gen pwoblèm avè m. Non, kounye a, ban m, m ap renmen, m pa tande, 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 Yo, man, yo, yo, ou gentan fè m renmen sans ou. Ou konprann? Yo. Cassandra, fò m di w yon bagay. Matant mwen pa lè, pa vre? Kijan w ye la? Ou ta mete yon rad gran manch, ou ta mete yon gran pantalon, bagay sa yo. Kijan w ye la? Lè sa m mete rad, ti rad la pou m pran van. Epi kounye a w ap di kot sa m mete la. Bon, lè manman m la se yo, i mete pou i pran van epi trape sa m mete a pa bon. Men e pa yon kesyon e pa bon, men ou ka fè l pou kò w. Men yon kondisip lekòl bagay sa yo nèg la vin anndan la, tout pantalon an, tout boksè nèg la deyò, tout kò nèg la mouye. Yo, freo, tout sa pa bezwen. Ban m di w, ban m di w yon bagay menn. Yo, paske m konnen menn. Non, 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 Cassandra, m pa renmen. Yo, jere sa menn, menn se yon kola w ka bwè menn. Pa e jèn ak jèn nou ye menn, ou konprann? Non, m konprann. E pa paske m pa konprann ou, non. M konnen se jèn avèk ti jèn, m konprann. Cassandra, ou konn jan w fè bèl m pa renmen w. Si w se rele, pa la kouzen w. E pa kouzen w m ye. Fò w pale avè m, E pa menm talè a sot ap di sa. Ah cheri, pe la, pe la, pe la. M ap vini, m ap vini. Ey, kouzen, ban m di w bagay. Gon jan pou jere bagay yo tande. Sa vle di lè w ap vini, fò nou fè m konnen. Ou konprann, paske matant mwen toujou di m vin, vin. Non, bon, e poutèt sa ki fè m vini, paske li konn pale m de ou menm, ou konprann. Ok, ok. Ah, nou gentan konnen kiyès m ye. Ya. Yo, yon reyèl plezi. Yo, m tèlman renmen sans ou menm. Mwen. Ebyen, jere sa. E kouzin, m ap vini. Mwen menm manje pa fè m vini la, m grangou menm, sa ban m yon ti manje m manje, pa gen anyen menm, wi chita. Ou te vin la sou fè kòlè, kounye a kòlè a kanpe. Oh. Ay men nou pale avè m. Si nou pa t pale avè m, m pa t ap konprann. Nou pale avè m. Gentan relax. Non, ou konnen. Enben kouzen, n ap pale. N ap wè dayè menm. E Kasann, jere bèy yo. Ok. Di matant mwen m te vin te pase wè l tande. Dakò, dakò. Mezanmi. N ap pale. Men konsa koze w nan te yo pa te janm mete m sou men m gen pou m ka gentan jere nèg la fè nèg la gade m rete m ap tranble konsa m ap ri san m pa konnen wi m pa ka kontwole emosyon m non. Bon jan rantre la li pa menm banm tan m gentan di anyen menm. Ou wè si pa te bay e ti 50 mil sa la. Kòman m vin ka wè di sa la oh. Mezanmi antouka mwen m pap baw manti m renmen fasil paske m renmen nèg ki depi moun nan sèvi ou konprann depi tankou li asèpte pou sèvi ansanm avèk ya tout bagay nòmal. Antouka cheri kòm ou konn m gentan depanse deja n ap kontinye bagay la.